Café Créole Magazine. Sezon 2 an. Pase Tilou, pase, pase. Ou Campus pase. JDM kontak pral pase. An pami pase Dilan. Pase Malpougra pase Dilan. Atougang pase Dilan. Bèl papi pè kolo pase Dilan. Dil m ap bwase, se dil m ap bwase. Pa vin poze m kesyon, wè s on dil m ap bwase. Nou toujou genyen nouvote. Dil lan nou pa gen bòykote. Dyaman pa pale, kokayin pa pale. Si w konn fè dil, se pa fo dil, rive sou nou. Youn pa ka pè lòt, nou pa bay kalòt, men n gen sou nou. An pami pase Dilan, pase Malpougra pase Dilan, Atougang pase Dilan. Mwen fè yon ti poz la, se depi kounye a pou m kòmanse fè bidjè, kòman m pral deplimen nèg sa yo. Mwen sanble bòs wi. Mwen tèlman pran lajan nan men yo, pou m fè komès, pou m al achte, wouch. Dayè yo p ap regrèt ban mwen lajan tou paske kou m parèt yo wè m merite lajan, yo wè m bezwen lajan. Ban m rele lòt limena a, paske m pa ka tann ankò. Alo, sa k ap fèt? M la wi baz. M menm gentan rive la wi, kote w ye? Pa m pa janm wè w. Oh cheri, m al nan studio wi. Enben kisa n ap fè, ou poko fini? M poko fini nan, yon ti alonj m al mete cheri, m p ap pran tan. Sa vle di pou m ret kanpe la toujou? Kòman? Sa vle di pou m ret kanpe tann ou toujou? Ebyen retounen cheri, lè m fini m a rele w. Ah enben ok, pase fò n degaje, gade nèg sa yo pral pote tout lajan k nan men yo a wi. Poze w cheri, mawozo sa yo gentan nan pla men, men mwen k jere dosye a, poze w, mwen Detali a bay chans. Yeah, se sa k objektif nou. Ebyen ok cheri a, lè m fin penyen m ap fè w konnen ok. Enben dakò. Dakò cheri. Dakò, fèmen pou mwen. Hey, pa deplimen yo. Ah, jounalis ou pa mache twòp monchè oh, sa gen la? Ah, monchè, m ap mete yon bagay sou kòb la wi menn. Ou pa konn kote nèg la ye menn, ou pa konn kote misye ye. M di w misye nan zòn nan la l konn ye, sa e blòk li, ou wè la yo, chaje zwazo la, misye toujou alapèch la bay, l ap tann kabann pou l ka, pou l ka pran toutrèl monchè. Bon, finalman, ou konnen sa pa djòb mwen, yon jij depè ou ta chache. Ah monchè, jounalis la monchè, gen bagay ou pa ka, ou pa ka lage l sou kont lajistis nèt. On bagay nou fin antann nou byen pwòp pou nou fè l. Kòl kot sa w gen la, m di w nèg la e nan zòn nan la l ye. Lè w vin pale m de jij depè bagay e pou n al nan lajistis. Se vre fò n al nan lajistis. Men gen de bagay zanmi m, se laprès ki pou ki pou ki pou ba w konkou wi. Alò yon nèg vyole madanm mwen konsa. Alò mwen menm la, se ou k pou ban m yon boustè la bagay, pou ban m de twa kout e e e e e e bagay la epi tou pou m pou m pou m pou m antrave vakabon an. Enben ok, ann avanse pou n ka wè si n ka. N ap jwenn li monchè papa. Ou pa vle dekouraje. M di w m ap mete yon bagay sou kòb la papa. Oh oh. Pou m rele tifi a. Alo? Kote w ye la manman, ban m kontwòl ou. Oh, mwen nan wout la, m sou la kounya. Ou konnen jan de randevou sa yo, m pap rate yo. Ebyen mwen menm m sou lè lye, m ap tann ou. Sa vle di ou gentan fin penyen an? Oh, lontan cheri sa m t ap tann. Oh, ebyen ban m sou ou kounya la. Epi tou te gentan fè m ale. Fè rapid, fè rapid. Ebyen ok, m sou ou. Dakò. E mechanste monchè. Mande sa m fè a, mande m sa m fè a pou moun konprann, pou di konsa wi, wi, m merite lanmò. Kote sa m fè a? Se mechanste. Vwala, men sa m t ap di w la! Men misye, m te di w li pa t lwen! E misye sa m t ap di w la wi! E mouche sa k rele Pè Kolo a wi! E li k vyole madanm mwen an wi! Sa k genyen? N ap chache w depi 3 zèdtan. Avanse isi, mesye, avanse isi, pase. N ap chache w. Ou gen gwo dosye, ou gen gwo dosye sou tèt ou. M gen gwo dosye sou mwen? Ki bay sa, sa, sa. Gwo dosye. E m pa di w, e misye k vyole madanm mwen an wi. Kite mesye a pale. Ou se jounalis pa Kabala FM. Ou konnen nou menm nou sou tout teren, nan tout evenman. Ok. Jis, mesye a jwenn avèk mwen, li di m ou vyole madanm li. Ki se di, M vin la pou m kapab entèwoje w, byen ke m pa jij, ni m pa avoka, m vin entèvyouve w pou m konnen kòman sa ye, paske ou konnen nou menm, tout dosye nèt ki gen rapò avèk sa ki mal nan kominote a, fò n lage yo. Ki se di m ta renmen konnen ki jan bagay la pase avan menm pou m tepe ou, pou m lage w sou lèzonn. Ban m retire kachinen an, jis pou w kapab pi alèz, paske w genlè gen pwoblèm avè l. Ok. W ap pale e w ap di tout verite. Sitwayen, Kòman ta fè pou yon nèg ki gen dosye epi pou l ap leve dosye met sou mwen? Kiyès ki gen dosye a? Misye boule kay malpougra. Ou pa ka pa tande bagay sa a sou lèzonn. Mwen menm! Se ou k boule kay malpougra. Epi kounye a, pou w leve yon dosye met sou mwen, ou di wi, m fè kadejak sou madanm ou. Pa gen la. Poze. Koukou. An e tout look sa w t ap pran? Oh wi cheri. Enben nou motive vre pou nèg sa yo. Sa motive ou menm sa w fè lajan pa w la. Sa m fè lajan pa m yo? Enben ou genlè bliye kiyès mwen ye. M genlè gen 2 trelè kanpe, m gentan al refè paspò m. Ou p ap jwe non ou menm. Je m kale pou granmesi. Ebyen, sa va fèt bèl kase kou mawozo. Ou te dwe ale deja wi. Ou prè? Oh oh! Ann ale mache. Fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann. Ou konnen tout bagay k ap fèt fò gen planifikasyon pou yo. Lè n rive nan otèl, ou konnen nou ka pa nan menm chanm. Nou pa nan menm chanm menm. Ok. M ap jis ekri yon tèks. Lè m kòmanse, w ap kòmanse. Ou pa ka kòmanse san m poko kòmanse. Ok. Lòt telefòn mwen lan mwen? Ki telefòn? Telefòn wouj mwen an. Non. Pa di m te kite l nan men mawozo non. M pa konnen. Li pa nan men m. Enben ok, m konnen m ap pran l kanmenm. Pa pral. Lòt la gentan damou, ou pa wè lè n ta prale, li te rele m ankò l kenbe men m. Ebyen, e sa k pou fè w soule mawozo a pi rapid wi. E lè sa m konnen m gentan pran l. Pa pral ban m konprime a non mwen. Tout bagay, tout bagay la monchè, pa ti bòs, ti bous piti m mache. Pa fè erè non. M pa di w je m pa kale pou granmesi. Depi w fè erè w ap cho avè m wi. W ap wè. Sitou lòt ti mawozo k anba menm nan mwen m ka kase kou sa wi. Pa m nan gentan damou m, pa gen anyen pou pè. Li ka damou poutan s on grenn senk li ye. Wè m on grenn venn li. Ebyen ok cheri. Ebyen ale. Pandan fi a pase nan jaden an, m di, Ha! Ou pa byen avè m, wi. Ou pa gen dwa pase nan jaden m. Sa w vin chache? Se jaden m ou vin kase. Kounye a l vire l, anmwe! Anmwe! Pè Kolo fè kadejak sou li. Mwen menm ki gentan konnen, depi w tande fanm ay lajistis, li di nèg fè kadejak sou li, pa gen anyen leta se fi a y ap bay rezon. Bon, antoulèka, misye e ou k boule kay malpougra, mwen menm, a, pa deziste monchè. Wi, men kounye a la m gen 2 dosye nan men m la pou m jere. Men finalman la, m gen bagay wi pou m lage sou radyo a la. Ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen ay ni vann misye, ou pa bezwen ni ay lage bagay sou mwen. Kisa m fè pou nou la, nan ka sa? Misye se patnè m li ye, se zanmi m li ye. Nou te zanmi! Si w te zanmi m vre, ou pa ta fè madanm mwen sa. Bagay la pi di pou ou pase tout moun wè kay. Fon ti tann. Tande, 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 jounalis la tale. Bagay la pi di pou ou pase se ou k boule kay, tout moun konnen kay malpougra boule. Men ti Lilin, Pa gen moun ki te wè m te fè kadejak ou yo temwen ke w boule kay. Epi sa, lè w fè kadejak sou moun nan, se pou l bay san. Pa gen moun ki wè si li vin a san, vin a sesi, wi m fè kadejak. E kay la boule, tout moun konnen, tout moun asiste kay boule. Si pou ta fè arete, se ou y ap fè arete. Tande? E bagay la rive devan lajistis wi. Se yon fason m ap bat pou m blanchi dosye a pou ou. E dosye kay sa li nan men m vrèman wi. Men m potko jwenn tout eleman dankèt yo ki fè m potko lage l. Ban m di w yon bagay. Kisa w ap fè? Pou mouton mwen menm avè w nou pa menm jan. Blanchi dosye a. Blanchi dosye a? Mèt blanchi dosye a. Anben ok. Blanchi pa m nan tou wi. Pase m pa koupab mwen menm. Se mwen w ap di mèsi. Li pa ka di rete pou l blanchi pou ou konsa. Paske se mwen ki pral peye dosye pa w la, m peye dosye pa m nan, epi tout bagay fini. Anben ok. Tande? Se mwen k ap fè sa pou ou. W ap pran m pou move moun, epi se bon moun m ye. Hein? Kote bagay m fè pou te gentan al nan lajistis, pou t ap plenyen bagay pou gentan fè leta pran. Alò, si se te ou yo te fè madanm ou sa, ou t ap kontan ou menm? Pa mwen pa te fè madanm ou anyen. M pa t fè. Mèsi. Vin rele mesye yo vit. Mesye fon ti tann wi. Nou ka gen bezwen ankò. Fè prese medam pase e pa frete nou frete m la. Nou ka peye w doub wi. Alo? Alo? Papi cheri. Mwen te sou moto, m apèn desann moto a, m bezwen konn kote w ye menm. Alo? Mwen la wi, e ou menm? Mwen la. Di m non, di m nou rive. Mwen rive kote nou ye, nan ki otèl nou ye? Ahan. Tabènak de glwa. Ki kote otèl sa ye? Anbyen, mande chofè moto a. Mesye. Wi cheri. Eskize wi. Èske w konnen yon otèl ki rele Tabènak de Glwa? Tabènak de Glwa? Wi. Mwen ka pase w moun nan pou pale avè l. On sèl asosyasyon m konnen ki rele Tabènak de Glwa, e Shalom li ye. Men talè y ap di w Marco Hotel tou cheri. Bon, e pa moun zòn nan li ye? E pa moun zòn nan li ye? Mande l kibò, mande l kibò, nan ki zòn otèl sa ye menm cheri? Nan ki zòn otèl sa ye cheri? W ap fè wout 9. Epi lè w fè sou wout 9, w ale, w ale, w ale, w ale. Lè w rive nan enpas sous 4, epi w ap mande nenpòt moun, y ap montre w Tabènak de Glwa Otèl. Ou wè? Se yon gran otèl. Antoulèka, tou ban m, tou ban m sa. Pou kiyès w ap bay li? Pou pa w la oubyen pou dosye pa l la? Ou mèt rele m lajistis. Ah, sa w gen prese konsa? Si m ap ba w lajan pou w gentan, ou gentan anlè sou lajan mwen. Nou menm nou menm jounalis, nou fò nou ti jan modere wi. Se sa k fè y ap rele nou machann miko a wi. Nan tout ti bagay, nou bay manti, nou bay sesi, nou bay sela. Non, mwen m pa konsa. Paske nou konn abitye tande mwen, radyo m, tout moun tande radyo m. M pa konn blanchi dosye pou moun. Kòm se de zanmi nou ye, m ap antann. Ok. 200 dola US sa a, se 200 dola on yo te ban mwen. Yo te ban mwen pou m t al fè yon travay pou yon moun, pou mèt pran l. Sa e pou ou? Sa e pou dosye pa w la? Sa e pou dosye pa m. Enben ok. Talè, ann fè chofè a tande. M pa ka konprann sa l ap di an. Ou ka redi wout lan pou mwen silteplè? Ban m wout lan. Enpas Sous Pyant. Bay rès enfòmasyon an. Aprè enpas Sous Pyant lan. Non, se chofè ki ansanm avè nou an. Ah cheri, ban m enfòmasyon an byen paske se li k ap ede m. Enben nou pa ta ka ale apye. Ah bebe, ban m wout lan non. Lè sou Fyat, epi w ap wè 127 tou de Jeriko. Ou te jwenn nou yon aksyon la wi. 127 tou de Jeriko. Tout sa di cheri, sa nou pou jwenn avè nou. 7 tou de Jeriko. 7 tou de Jeriko, aksyon la menm. Ebyen oke. N ap wè l make kanmenm lè n rive. Bon, ann mande chofè a. Ann bon. Ebyen ok, mesye, ban m di w, depoze nou 7 tou de Jeriko. 7 tou de Jeriko? Wi. Sou wout 9. Wi, sou wout 9, enpas Titan, e Sous Pyant. Enpas Sous Pyant. Depi w tande Sous Pyant cheri, e Titan yon w pral jwenn wi. Kote labim, kote yo antere mò wi. Nan enpas sa cheri, m pap ka al depoze w. Gade w tenten. Hey, bag an plezi kòt. Ou wè? Ou wè kòman, kòman nou pran m pou mechan, pou kriminèl? Ou di m fè kadejak sou madanm madanm ou. Ou wè se mwen k ap blanchi dosye pou ou? Ou t ap al nan prizon? W ap blanchi dosye nou? Ey, malpougra! Nèg yo gentan voye jij depi al fè konsta, se ou y ap chache. Se ou y ap chache pou yo fout ou nan prizon penitansye. Se mwen ki gentan jwenn a malpougra yo. Se yon ti vigil m ap tann wi nan ankèt la. Ou wè, pou jounalis mete l deyò. Pou m voye bagay la ale. Epi w ap mache, w ap mache pou yo tiye mwen. Antoulèka, w ap byen pale. 1500 dola sa a se pou misye. Anben ok, antoulèka, dosye malpougra, yon dosye m te prèske jete. Men m pa konprann. Antoulèka, yon sèl bagay m regrèt wi, sèl telefòn mwen, men m pa fin regrèt nèt non paske m te gentan plen tou de pòch mwen. M te pran yon premye tou, m pran yon dezyèm tou. M pa konn pou ou menm, m pa konn ki radòt ou t ap fè ansanm avè yo. Antoulèka, m ap kite w la wi. M pa konn sa w ap fè non. Oh, w ale Vanessa? Kòman m fè pa ale a? Bon m kite mari m lakay mwen. Kounye a m enpasyante, m pèdi pasyans. W ap rete la ou menm? Mwen menm m ap pèsevere. W ap pèsevere? Paske de je m dan ban mwen ni dyaman ni lajan. Enben oke, bòn chans. W a ban m nouvèl, m ale. Mwen Detalia, abandone jamè. Antoulèka mesye, tout bagay fini. M swete nou rekonsilye nou paske de bon patnè nou ye. Wi, wi, wi. E banm di w pawòl. Ou gen ma de fanm ou ba misye tout kòb sa. Api tou mwen menm, sa m pral di madanm mwen? Ou pa ban m yon goud non. Poukisa pou m ba w goud la? Oh! Poukisa? Pou sa w te fè a? Enben antoulèka mesye. Enben si w bezwen, si w bezwen pou m ba w lajan kounye a voye madanm ou ban mwen. Voye madanm ou ban mwen. Kounye a la, kòmsi se biznis w ap fè avè li, voye l ban mwen pou m fè kadejak sou li oswa pou m fè sa pou m fè avè l la, mwen menm si se yon monnen m a ba w, m a ba w monnen. Paske w frekan! M pa ka blanchi dosye pou ou, kounye a m bay lajan m blanchi dosye pou ou. Sòti! Pou m bat madanm mwen ba ou! Apre sa w vin la? Vye chen! Ale! Midi wè bon m pran madanm mwen. Tout dosye fini, ou konprann? Apre se sa w fin fè a? Se lave m ta lave men m nan figi w. Lave m ta lave men m nan figi w. Pa gen pwoblèm, gen moun la m pa pran anyen. M vin bay lajan pou ou. M vin bay lajan pou ou. Ou fout boule kay. Kounye a w ap vini m fout ba w lajan ankò. Ou pa bezwen Ou gen rezon. Ou gen rezon pa lajistis m t ale. Tout bagay fini Pè Kolo. Move zafè. Ann ale big, ann ale. Ah, fò m di w sa, ou s on move nèg wi papa. Bay vag, bay vag, bay vag. Fò m di w sa papa, ou s on move nèg wi. Kraze figi w. M ap jere w monchè. Fò m. M fout blanchi yon dosye, m fout blanchi yon dosye sanzave a, m fout bay lajan pou li, epi l ap vin manke m dega ankò met sou li. Se pa fòt ou non. M pa t fout kite bagay la pase pi wo. Ee, lajistis pou m t al avè w, ou t ap gentan konnen. Ou t ap gentan konnen. Padon, ou menm, m ap di w sa ou menm. Ou s on move nèg wi papa. Ou s on move nèg. Oh, m fè, gade, gade tout kò m fè w fè. Lè fini ou pa menm di m anyen menm. Kenbe sa nan men w, Big, men non. Kenbe sa monchè wa. M konnen w pa t ap di m anyen wi. M pa ka pa ba w bagay monchè. Yo, Nia, ou pral gen bagay nan men w wi. Wi, paske gon misyon k pral fèt la yo menm bòs la ap voye. Sonje prensip yo sèlman. Ou pa ka damou non nan misyon sa. Se bagay serye k pral regle wi. Ok. Bagay serye m ap pale avè w. Ou konn misyon an wi gèlè, ou konn bagay k ap pale a wi. Ou konn sa m imajine? M panse si Sherley te la, deal lan t ap pi bon sa w wè. Konsa nèg la ta fè chwa antre yo menn. Yèswa bòs la pa la Sherley wi, li te la. Serye? Wi, prezans mwen, bòs la rele Sherley nan telefòn li di l li mèt tounen. Enben, ou gèlè pa kwè ann desann n al rele l. Sa Elik zanmi men. Menm si w di m rive m pap ka kite l. Sa n ap fè m ap rele Sherley pou ou kòm ou pa t kwè. Rele manzè menn. Di manzè kijan l manke nou menn. Yo li still toujou ret nan may mwen menn. Yow Sherley sa k gen la? Pa nan bagay trèt a moun non menn. Ou ka sezi wè e mwen ki rele w. Bagay la nan baz la menn. Sa k gen la? Manzè se kè m menn. Pa gen anyen w pral di m an kachèt. Yo wi Sherley. Li ok menn. A, ou ka sezi wè mwen m vyole w, men m rele w pou m di w kilè w ap ateri sou nou la. Paske tout bagay pale deja, w pale a bòs la, men w poko ateri, sa k genyen menm, ou manke nou wi menm. Mesye, gade sa frap m non. Sa m pral di Shirley? Jan Shirley te kwè nan mwen, kounye a si m pa fè kou sa, Shirley ap wè m pa pwofesyonèl vre. Mwen detay ap pran nan kou sa. Manti. Se pa vre. Lady, sa k genyen? Lady, m salye w wi. Sa w genyen? Sou koze w ye la? Ki sou koze a cheri? M jis wè figi w make biznis. M jis vle fè biznis avè w cheri. Kiyès ou ye? Se mwen k rele Tipo a. Kiyès ki Tipo a? Hein? Kiyès ki Tipo a? Bon, se yon badman, badman nan lari a. M konn tout bagay k ap pase. Ok cheri? Sa k pase w menm? Kòm ou di m ou se yon badman, mwen renmen pou lari a m ye. De mawozo k sot ban m yon poto pou yon dyaman la. Ah cheri ou pa t di m sa? Ah m konn bagay dyaman sa fen e byen. Sa w di m la? De ti granmoun mawozo k genyen l nan men yo bay. M kwaze yo deja. E vre? Paske m pa ta bagay nan menm wi. Si m te a bagay nan menm m tap tou frize yo m pran dyaman wi bebe. Wè m pap baw manti m pral moutre w ki nèg mwen ye. Wè mwen menm sa avèl mwen travay. M ka ba ou l pou al jere misye, al jere yo bay, wap frize yo. Wè kounya la avèm pou travay. Ou pral travay avèm, map baw zam pou met nan menw epi pou jere lepè yo. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Èske ou sou sa? Wi m sou sa. Bebe, ou konn kijan m ye? Kòman w ye menm? M pa renmen travay a yon moun, demen si Bondye vle ki pral trèt mwen. Pase depi w trèt mwen w ap mouri kanmenm. Wi menn, jan m di w la wi. M ap pase w gè la. Lady, sa k gen la sè m? Ah ou konnen m pa ka manke w menn, depi w te gentan nan baz la deja menn, ou se sè m, ou se vi m, ou se kè m menn. Yow m pap ba w manti ou manke m anpil wi menn. M konnen w t ap toujou di sa men bagay yo fèt avèk bon sans. Yow m manke mouri menn, tout vizyon m èske m ap mouri dè do vre menn, li fè lè pou antre. Bagay serye wap pale la. Ah manman, ou konnen m pap ka trayi konsa. Sa w di m la? Sa w ap jere dèyè a konsa menn? Yo, ou manke nou anpil wi menn. Ou strese m menn, m pran bal menn, m pa ka fonksyone. Gen de bagay si w te la menn, sa ka rive m pa t menm gentan pran bal, m pa t menm gentan pran bal menn. A machè fanm 12 an, ou konnen si w te la ou t ap antre an granmoun, an bouwo menn. E sa k fè m plis panse avè w wi menn. Antre non, l ap bon pou nou wi menn. Cheri men fyenn sa m ba ou. M ba w sa, kòm, sèvi l kòm zorye w. Mete l anba tèt ou chak lè w ap dòmi. Pase m gen kontwòl mesye yo, m ap voye w pou w al jwenn mesye yo. Nèg sa yo nan Ojino Hotel yo ye. Ojino Hotel? Ki kote Ojino Hotel sa ye? La Kwadèboukè. E sa? Ou wè sa k genyen? Ou prale a zam ki nan men w lan. W ap pran ni dyaman, ni kòb pot vini. Epi yo te di m e nan Tabènak de glwa yo ye. Ebyen e pa m ba w reyalite a. Tout bagay nan men w. Ok? Ann ale. Rès koze yo n ap bay li lakay. Nan baz. Ebyen pa gen cho non. Ebyen pa gen cho. Anjou. N ale. Yo, apa stil ap kreye divizyon nan mitan nou? M pa kreye divizyon, jan m wè n te kanpe a m pa t panse n t ap rele Sherley. Stop! Alò w ta vle nou rete jan nou te ye oparavan? Alò, si ta gen yon tan pou sa pou w ta kontan, konsa w chwazi ye menm? Alò w ta vle m kontan? Granmoun poze w, m konn sa k ap travèse w. Sa yo rele kri de jwa. Sa n ap fè kòm la? N ap rive? N ap rantre. Men ale. Yo, nou tout pa ka ale konsa non men. Ale, m ap tann ou men. Non, ann ale, nou pral. Fòk gon moun ki pou jere machin nan men. Damn. Fòk gon moun ki pou jere machin nan. Machin nan pa pou mwen, Guerda. Men ale. Ah, medam, m pa anvi ale non, nou kite vit machin nan desann, m pa anvi ale kite machin nan konsa. Ale non Lady. Blòk! Yes man. Ou wè jwèt la gate menn. Ou pa bay jwèt la menm. Ya. Ti a voye monte. Misye panse l tou rive. Men sa m ap di w bagay. Dènyeman, ou fè m al atake nèg yo, menm yon nèg m pa bay bal. Kounya la, dezyèmman, ou pa panse rezilta t ap dous tou non bòs la. Ya, ya, ya. Ok. Ya e fèl gen nan menl tou. Sa pase baz baz la menm sa pase konsa menm. Baz ou pa tandem bòs sa. Baz ou konnen konse ènmi an e manman l a papa l li ye. Wè sa m di w? E bon po fè batay se bon po. Se bon po fè batay. Se pa sèlman lè w pran kòb yo a jwe aza avè yo. M toujou ap pale misye vre menn. Shit man. Se ta jwe aza lajan. Misye di m konsa. Konsa w pale monchè. Misye di m batay la fèk kòmanse. Tande menn. Nou tande sa m di w la? Misye di m li koupe flanm, batay la fèk kòmanse. Sa vle di piti a vin pou lagè. A kiyès? Bòs bèl papi. Tande bòs la, pa gen pwoblèm, Bondye k fè m pa mouri. Ah, misye pa konn sa l ap di a. Bondye fè w pa mouri. Pwochèn fwa m p ap pran sa nan men w Bazò. Pap gen kaka konsa ankò bòs la. Kay yo twòp, pye pase menn, pou e lè w al viktim menn. Ou gen kay ye menn. Bòs la, lè yon ekip moun fò, se pa lè l ap plede bat moun. Se lè l pèdi, l aprann de defèt li. E pa ti defèt sa Bazò. Lòt semèn nan ou pral vwayaje anba men ou pral wè peyi. Ou pral wè peyi. Wouch e konn sa fè m pa pase ti klimatizè a li fè frèt. Li fè frèt anpi lajan yo pral gaye. Lajan ap fè ap bay mwen e kraze. Anba mi! Wè sa? Wi lajan. Pa ka riske mwen. Tande m tande! Wè sa? Lè w pa genyen l, se yon mizè. Ah wi? Men lè w genyen l tou, se yon traka. Se yon traka. Ooh, papa Malpougra. Pale avè w ap bagay, tande w di w pral gaspiye, w pral bagay kite pou moun k ap bale sesi sela. Lajan sa w wè la, Bondye pa konn bay moun chans 2 fwa non. Ah, papa Malpougra, depi w gen lajan w gen nèf monchè. E vre, sa pral depan de jan w ap mennen lajan an. E ou pa dwe bay twòp enpòtans. E kraze m. Ou pa dwe bay twòp enpòtans. Sa la mwen bon moun depi w gen lajan m tande w pral bay pòv ou pral bay. E ti e ti joujou. Bon nou. Bòs la, m ap di w sa jodi a, defèt sa m fè la, m pa regrèt paske m fè l. Lè m fè defèt sa la m ap vin pi fò. M ap vin pi danje. Defèt sa m p ap janm fè l kote m fè l la ankò. Paske lè w fè defèt, w aprann de defèt ou pou w vin fò. Si w pa janm fè defèt, ou p ap janm konn si w fò. Epi m gentan rele e patnè a. PDG li an, ki misye ankò? E Labarade. M rele misye, sa m di nou chak ap chanje machin. Paske nou annafè, nou pa ka pou menm machin ankò. Nou chak ap pran machin sa nou. Ok bòs la. Bòs la, ban m di w bagay. Lè advèsè a gentan fè yon kou sou ou, sa vle di li menm li pa pral panse pral atake w konsa non. Sa vle di l ap ret tann ou. Wè sa m di w? Fòk ou chanje lokal tou wi bòs la. Blòd, kòm e apèn m gon semèn nan kay sa la. Ou konnen kay anwo de bò a m kite l. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di m pa kite l pase ladan l. Men bòs la, m p ap di w, ban m di w sèl bagay. M pa kwè y ap met lajan nan sèkèy non. Kòman sa menm? Sa k pase? Non paske si w. Pa di m ou pè non menm. On grenn bagay tankou w pa ka pè la non menm. Bòs la, si Jezi pa t pè mouri m pa ka pè mouri. Tout moun la pou pase nèt. Deja. Ok menm. E men lè lanmò a rive w ap kriye. Ebyen ok. Mesye, m panse la nou ka enjoy nou. Blood, Chaje bagay nan frizè w ka bwè, evite alkòl pou misye. Bay misye ji. Paske m kwè doktè ap vini semèn k ap vini la fò misye pa fè yon seri de ti mouvman. Paske doktè a di mis yo yon ti jan bòkòt misye yon ti jan bagay. An pati! An pati! Oh, sa w gen la? Oh, kounye a m ap pale avè w la, kounye a m ap pale avè w la, ou gen nan gran somèy. Baba Bouga, m te gentan dòmi. Sa k pase w? Ou wè yon flo ap gonfle la. Sa k pase w la? Baba Bouga, mwen menm mwen wè m nan jaden an m ye. Wi. Kay kòb mwen yo. Sa ki bò w sa w ap fè? Nan jaden an. Sa w ap fè? M a yon gwo pakèt bwa nan men m. Sa pou fè? M pral fè manje. Ki manje? Tchaka. Ki manje? Tchaka. Wi. Tchaka w pral fè? Wi. Ou pral fè tchaka? Sispann fè rèv malere, hein. Kilè pou fè rèv w ap moute avyon? Kilè pou fè rèv pou al nan lespas pou al bay Bondye lamen? Sispann fè rèv sa. Kounye a e gran nèg tou ye. Ah, se yon rèv mwen fè wi. Di wi chèf. Wi chèf. Oh, li lè pou n sispann reve mal. E pa manti vre non. Ou pa wè tout pil lajan sa yo nan men w pou ap di ou pral reve bwa. Omwen, menm yon recho elektrik ou ta reve konn e bwa dife a. Ah monchè, kite bagay sa monchè. Monchè e rèv li ye. Rèv li ye. Lè fini nan rèv la m wè. E pandan m ap fè manje a, m wè gen 2 nèg ki kanpe nan do m. Men yo pa gentan wè m non. E mwen k wè yo. Epi m chape. Epi e lè sa m leve nan rèv la. Ou reve, depi wè w reve nan rèv la Fabi, nou pap fin fè swa la. Oh! Ah! Ah! Nou pap, depi wè w reve gen 2 nèg k ap gade kote w ye, wè gentan wè kote nou ye la, nou sipoze kite la, n al nan lòt anbasad. Ah! Ah! Dòmi nan je m. Dòmi nan je w, men what? Ou tande sa m di w la? Ou pa ka fè tenten. Poko, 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 poko. Baba nou ka gen bagay m pa ka konprann. Lè nou te malere, m te fout viv, m te fout viv byen. Ah! Enben, ah, kounye m gen lajan kounye la pou m nan mawon. Enben, sa l ye wi, m te di w, lè w pa gen lajan, se yon mizè, lè w genyen l, se yon traka. Ann ale, Babi. Ah!